Mezanmi, gad jan w lèd sou kou, mesye. Ou genlè pa konn li, Dadi? Bon, m pa konn li, non. Ou pa konn li? Non, m pa t konn li. An, yo pa t mete w lekòl? Non, paran m pa t mete m lekòl, ou konnen se sa m ap fè depi m piti. Ah, ou pèdi twa ka nan vi w. M pèdi twa ka nan vi m? Wi. Ebyen, se lavi. Ah, tèt chaje, se lavi vre wi. Se lavi. Ou ta sipoze konn li, paske jan m ap li la, ou te ap byen pale, ou te sipoze konn li. M pa konn li. Sove m toutan! Ou genlè pa konn naje? Non! Enben w pèdi kat ka nan vi w, tande! Nou vle chak grenn moun ki fin gade videyo sa konprann pa janm imilye yon moun pou yon aktivite ke lap mennen pou panse ke se paw la k pi siperyè. Ebyen chak moun filozòf nan sa ou konnen. Nap mande ou menm ki fin gade videyo sa patajel pou yon lòt ka tire leson pal la pou plizyè moun kapab wè.